Èske w konnen legliz ou a byen? Ban de maryaj. Kisa yo rele ban de maryaj? Lè de moun pral marye, nan pawas kote ni gason ni fi a sòti, pandan 3 semèn, youn apre lòt, yo afiche nan pòt legliz la, oubyen lè pè a fin preche nan pwòn, yo anonse piblikman ke gen pwomès de maryaj ant Mesye X e Matmwazèl Y. Si yon moun konnen yon anpèchman ki kapab fè maryaj sa pa kapab fèt, se pou li avèti kire pawas la le pli vit posib. Donk se sa yo rele ban de maryaj, BANS, pandan 3 fwa, pandan 3 semèn, yo pibliye l, pè a di l a wot vwa nan pwòn li, nan anons li, oubyen yo afiche l pa dèyè legliz la. Se yon bagay pou yon moun marye, maryaj pa sekrè, se pa yon afè sekrèt li ye nan legliz la, se yon bagay piblik. Donk fò yo avèti tout moun nan pawas kote de moun sa yo soti pou konnen si pa gen yon anpèchman ki kapab fè maryaj sa pa kapab fèt. Alò, bagay sa soti obligatwa nan konsil de Latran, konsil de Latran li date de lane 1215, trèzyèm syèk, e answit le concile de Trente ki te kòmanse lane 1545, ki fini an lane 1563, tou lè de konsil sa yo, konsil de Latran 4 e konsil de Trente, mande kòm obligatwa lè de moun pral marye pou yo pibliye lè ban pou yo wè si gen yon anpèchman pou maryaj sa fèt. E pami kèk anpèchman ki kapab anpeche de maryaj fèt, e se poutèt sa yo pibliye l pou tout moun konnen, pou si gen anpèchman pou prese vin di kire pawas la sa. Pa egzanp, si moun nan te deja marye legliz, si moun nan te deja marye legliz, se yon anpèchman, anpèchman de lyen, moun li te marye legliz la, li poko mouri, li pa kapab marye, yo pa kapab marye. Si yon moun, si yon moun tou li te prèt, oubyen li te yon ma mè relijyez, li te fè ve pèpetyèl, si Wòm le pap pa t relve prèt la de stati li kòm prèt, li pa t redwi l a leta layik, ebyen prèt sa a pa ka marye, ni non plis ma mè sa a pa ka marye. E menm jan tou lòt anpèchman, si moun nan li fou. Si moun nan fou, li pa ka bay konsantman l, se anpèchman maryaj. Si moun nan, pa egzanp, li te plase avèk yon fi, mesye a te plase avèk yon fi, epi fi sa a te gen yon lòt pitit, yon jèn fi pou yon lòt papa, ebyen nèg la li pa ka plase avèk pitit fi moun li te plase a pou evite eskandal. Sa se yon anpèchman. Si moun yo se fanmi tou, frè, sè, kouzen, kouzin jèmèn, moun sa yo pa ka marye. Se yon anpèchman o maryaj. Si se yon moun tou, yo te fè presyon sou li, yo te met revòlvè nan zòrèy li, yo te fòse l tou, sa se yon anpèchman de maryaj. Si ou te kidnape yon moun, ebyen ou pa kapab marye avèk moun ou kidnape a. Donk, se yon anpèchman de maryaj. Si moun nan minè, se timoun li ye, lèt poko menm soti nan nen l, 11, 12 an, se yon anpèchman de maryaj. E si ou konnen tou moun nan te gen yon enpwisans seksyèl, moun nan pa t ka fonksyone o pwen de vi seksyèl, e se yon moun li konn sa tou, piske youn nan bi maryaj yo se fè pitit, la pwokreyasyon, se anpèchman de maryaj. Alò gen lòt koz toujou ki kapab fè de moun, yon gason, yon fi, ebyen yo pa kapab marye. Alò se poutèt sa yo pibliye lè ban, yon piblikasyon ofisyèl pandan 3 semèn, swa nan anons pè a fè yo rele pwòn, swa y afiche l nan papòt legliz la pou di gen pwomès de maryaj ant mesye X e madmwazèl Y, si yon moun konnen gen yon anpèchman ki kapab fè maryaj la pa fèt, li gen obligasyon an konsyans pou l avèti kire pawas la. Si, malgre anpèchman an, maryaj la fèt, maryaj la nil. E ou menm, ou gen devwa, si w konnen anpèchman, tèl, tèl maryaj pa kapab fèt, se pou al di pè a sa. Se pa jouda, se pa zen, men se yon devwa ou genyen pou fè sa.